Li ouvè pòt la. Fè misye ale. Mesdames et messieurs, bonsoir. Se Haiti Show ki antre lakay ou nan moman sa. Nou konnen ke Haiti Show li menm li toujou la pou ke l kapab chèche tout enfòmasyon nan 4 kwen peyi a, tout kote enfòmasyon an li menm li ye, se Haiti Show ki la pou l ba w li. Se nimewo 1 nan enfòmasyon. Ebyen, enfòmasyon ki ap fè aktyalite a nan moman la, se Ti Sourit. Ti Sourit ki se yon menas pou Ayiti nan moman la. Ti Sourit fè tout kote l pase, li fè anpil dega, e nou konnen kòman ke Ayiti li menm li sot gen anpil pwoblèm nan moman la, e lapolis ap fè travay li, se lapolis ki ap ede nou ansanm avèk Ti Sourit. Men malerezman, yo antre nan fyèf Ti Sourit nan moman la, e ta sanble ke tout moun nan zòn nan deja an prenn pou ke yo kapab jwenn Ti Sourit. Konsa ke nou pral pase ansanm avèk korespondan nou ki se Madam Sephora, li menm ki pral ban nou plis detay. Bonsoir chers téléspectateurs, téléspectatrices, non m se Sephora, nap swiv sou channel Haiti Show an, kote ke aksyon ti sourit ki tap bay pwoblèm nan tout kote, kounya la ta sanble yo mete men sou ti sourit, ann swiv avèm kòman show a pral ye. Bonsoir, bonsoir, nou sou kanal Haiti Show, nou tande gen yon gwo spektak kap fèt de aksyon ti sourit. Ou menm kap swiv show a depi talè a, dim kòman aksyon ti sourit la ye. Wi cheri dapò sa m wè lapolis poko janm rive li poko janm ban nou repons. Ebyen se jan nou sot tande la, lapolis poko janm bay repons, men moun yo yo menm la yo ap fè tout sa yo konnen pou yo kapab pran ti sourit. Dakò sa kap pase a. Ok merci, ta sanble ke lapolis ap parèt la, ann swiv avèm. Bon, e men gen Men lapolis ap vini kounya la. Genlè lapolis rive la. Lapolis rive. Ann al wè kòman bagay la ye. Ann al wè kòman bagay la ye. Y ap vini avèk ti sourit. Ann ret branche. Rete la pou nou swiv kòman y ap vini ansanm avèk ti sourit. E sanble se pa yon bagay ki tèlman ki ase fasil pou yo vini ansanm avèk ti sourit. Ann swiv avèk mwen. Ah, jan m ap gade la, m wè yon bann rale mennen vini la. Genlè bagay la pa osi fasil menm jan ke jounalis lan li menm li te di sa a. Ebyen, an nou kontinye gade pou nou kapab konnen kisa ke lapolis pral fè kounye a la ansanm avèk Ti Sourit, paske bagay la pa fasil ditou. Ta sanble ke yo pran Ti Sourit, paske m wè tout moun ap vini la, gen 4 pye m wè k ap vini la, 4 pye sa yo pa ka pa yonn nan Ti Sourit. Men ni, nou pran l. E li menm nou t ap chache, nou pran l. Men ni. Se li menm nou t ap tann, men ni.